vre. M pa ka konprann. Sa k ap pase konsa a? Kisa w wè la cheri? Sa w wè a e pa sa non. Mwen genlè e je m ki ban m manti, gon bagay m pa ka konprann. Ban m fon tounen pou m antre ankò. Ti John, Ti John, lage kamera! Oh, manti! Sa m wè a e pa vre. M pa ka konprann. Sa k ap pase konsa a? Kisa w wè la cheri? Sa w wè a e pa sa non. Mwen genlè e je m ki ban m manti, gon bagay m pa ka konprann. Ban m fon tounen pou m antre ankò. Oh frè m, frè m, frè m, sa k gen la boy? Monchè frè deran nèt wi nèg. Sa k pase la? M wè pakèt bri la. Epi, e sa m ap gade la m pa ka konprann la wi. Enben esplike m pou m konprann boy. Monchè frè, koze sa resi pou ou wi. Pale avè m, pale avè m. Pèp ayisyen nou pral kriye. E pa maten la m sòti, kote m ap antre la lè m gade menm wè madanm mwen, men bagay ou wè, menm ou wè l. Mwen de bagay. M wè l ap sòti anndan kay la ak yon lòt nèg. Oh! Ou pa vide nèg la atan kout bwa? Koupe sa a mwen tanpri. Non monchè, ou konnen m son nèg ki pa renmen vyolans. E apre deklarasyon sa m pral fè a, e si misye pa kòrèk la, li ka day wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Enben ala pale a misye. Fò m touche pou ou non frè m.